Jojo griyen l. Boss Lady konn griyen, pa gen kaka konsa. Boss Lady konn griyen l, n ap janm konsa nan vi nou. Pa gen krèf konsa. Nou griyen l, n ap janm griyen l. Pa gen nègèt konsa. Se nòmal. Se nòmal ou ta yon nèg, pa gen fanm ki pou di m yon fwa nan vi l pou l gon yon relasyon long distans pou pa gen feeling pou nèg la pa gen feeling. Si nou di sa nou rizèz anpil, ni fi ni gason. Ban m di nou yon bagay byen, m tande n ap di Jojo griyen, Jojo p ap janm ka griyen. Yon bòs lady rete yon bòs lady. Nou konn sa ki yon bòs lady? Lè w pa chita sou kont gason, lè w depann de tèt ou, w al lekòl, ou fè sèvo w travay, ou fè may ou travay, ou fè kòb, ou pa chita sou kont gason, ou pa yon wata gaz. Jojo p ap janm ka griyen l. Se nou ki griyen l, paske nou griyen l pou 2 dola minit, 3 dola minit, 5 dola minit. Jojo pa griyen l cheri. Jojo p ap janm ka griyen l. Jojo se bòs tèt li. Nou konn sa ki bòs tèt? Lè yon fanm travay di. Lè yon fanm de pye pantalon. Se sa k fè m renmen Blondine. M renmen Blondine. M ap swiv Blondine. Paske lè Blondine ap pale m toujou pran nòt. Kote l soti 12 an nan yon peyi san papye. Paske lè moun pa gen papye nan yon peyi, se yon jouman li ye pou nou. Se konsa Ayisyen ye. I don't care. M pa care de sa yon moun di, sa yon moun pral di, sa yon moun. Ki dèyè Jojo toujou rete Jojo. Videyo m pibliye, Jojo toujou rete Jojo. Paske m pa t griyen l, se nòmal m ap pale avèk nèg mwen, m pa pale avèk yon nèg. Ok, m ap pale avèk, m pa ka, si l te nèg mwen, l pa t ap fè m sa tou. M ap pale avèk yon mawozo, li chwazi pibliye foto m, li chwazi rikòde foto m. M ap montre l yon bagay nan kò m, m ap retire rad sou mwen, l ap fè m fè de seri de mouvman pou l te ka rikòde m. Se sa sèlman l te ka fè, rikòde m epi voye ba, lage. Sa sèlman, li pa ka gen yon videyo kote m ap mastibe tèt mwen, kote m kouche sou do. Li pa genyen l. Jojo pa janm ka griyen l. Se nou k griyen l, n ap radote, n ap ouvè dyòl nou, n ap pibliye foto, n ap sesi, n ap sela. Gon bagay ki rele kama. Gon bagay ki rele kama. Nou pa konn sa k rele kama? M byen kontan. Si nou pa konnen, chache konn sa k rele kama. Moun k ap pibliye foto, yo di m se fanm ki plis pibliye videyo a. I don't care. M pa care. Ok? So se paske m sou, e paske m gon figi piblik ki fè videyo m fè hit. Al fè figi nou piblik tou pou nou ka pou videyo nou ka fè hit. Paske yo konn lage videyo koko nou, m pa wè l fè hit. Ok! So m pap Jojo pap janm ka griyen l. Se nou griyen l pou dola minit, 3 dola minit, 5 dola minit pou les, pou Airbnb nou griyen l pou n ka fè foto nan Airbnb bò pisin. Jojo se bòs tèt li. Depi m vin Amerika m ap travay ak tèt mwen. M regle tout afè m, peye bil machin mwen, m peye bil kay mwen, m fè tout afè m nèt. M konnen n ap toujou rayi m. Paske nou pa renmen lè, nou pa renmen lè moun fè siksè. Nou, m konnen nou pa renmen lè moun fè siksè. Men m nan boul langèt figi nou, m nan boul figi nou. Bann egri, m pap janm ka griyen l. Never, m pap janm griyen l. Pa gen nan gyèt konsa. Jojo pap janm ka griyen l. On boss lady ret on boss lady. Ok? Sa n pa vle a, bwè pwazon. Sa n pa vle a, mouri. Ok? Jojo for life. Jojo tout tan. Nou pap janm ka griyen l. Bann epav, bann voryen, se nou griyen l pou les, pou Airbnb. Bann kokorat. Bann.